What up, what up? Salut, bonswa avèk tout fanatik nou yo k ap swiv chanèl Fed Banm Retou an. Byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo. Mèsi a ou menm k ap gade videyo nou yo chak fwa nou lage yo. Donk, jodi a nou pral wè ansanm les statistiques de la Tougache ke nou konnen k ap fè yon trè bèl aktyalite e sitou nan moman yo la, donk sou chanèl Wilmix Prod lan. E donk, mezanmi, nou konnen kòman sa te pase. Nou konnen e Faby li menm ansanm avèk Carmen, de matlòt sa yo pa janm gen bèl lè. Mezanmi, nou wè aprè Carmen te fin kwaze ansanm avèk Faby, donk malgre tout pale anpil yo te fè, li te akize Faby, li te akize Carmen, li di se Carmen ki te al montre Manmi Toutoun foto fason l te bat Bob. E nou konnen trè byen, e poutan Carmen li menm li pa t gen anyen a vwa. Donk jis se akize Faby akize l. Nou wè yo te fin pale anpil, malgre e Faby te pwomèt Carmen lanmò, donk si l kontinye konsa, paske Faby fè konnen, nou konnen Faby li menm se te bòs, Faby fè konnen se bòs Carmen li te ye, paske Bob te toujou ap pran lajan nan men l, al okipe, al okipe, al okipe l. Mezanmi, nou wè aprè sa te fin pase a, nou wè Nia ki te kwaze ansanm avèk Carmen. E konnen byen, Nia li menm ki se ti sè Bob, Nia pa t janm gen yon bèl lè ansanm avèk Carmen. Depi sa fin pase Bob lan, donk nou konnen Nia se te bon zanmi Faby. Yn fwa ke l vin rann kont ke se Faby ki mete Bob nan eta Bob ye an, li chwazi pran yon distans ansanm avèk Faby. Li pa chwazi rete zanmitay ansanm avèk Faby. Donk nou wè li vin jwenn Carmen, malgre l fè nou konnen, donk li pa vini jwenn Carmen pou l chèche yon amitye a Carmen, kòm li pa t gen abitid de fè. Donk li jis vini pou l ekskize l devan Carmen paske l te mal entèprete matmwazèl la. Donk nou wè Carmen te trè rilaks, trè vag, t ap dyaloge ansanm avèk li, trè saj. Li di l donk li pa gen okenn pwoblèm, donk se ti sè Bob, li dwe aksèpte tou sa. Avèk sajès Carmen, nou wè Carmen t ap dyaloge, e menm moman an Carmen ta fè blag avè l, di l fò l manyen ti bebe a. Donk, e se nan menm moman an nou wè Carmen li menm san ezite, Carmen nan li menm li pa negosye pou lajan ditou. Carmen fè l konnen ke li pa gen mwayen, donk pou l okipe Bob, li te dakò pou l bay Carmen lajan Carmen te mande l lan. E aprè Carmen te di l pou l te kapab touche bebe a nan vant li, nou wè li pa t vle, Carmen ta pri. Mezanmi, donk aprè sa fin pase, touswit, nou wè madmwazèl Elvie ki pral marye avèk Fred trè byento. Donk, nou wè madmwazèl Diana ki se grand sè Elvie, li pa vle maryaj lan. Diana pa deside maryaj lan. Li pa vle maryaj lan, li pa dakò avèk ide marye an, paske li se pi grand sè, li fè Elvie konnen si l marye avan l, sosyete, vwazinaj pral mal regade l. Mezanmi, èske l nesesè vrèman vre? Èske se yon bòn ide? Nou pa konnen si se yon bòn ide. Pou jan Diana ap gade Elvie, mezanmi, ta sanble Diana fè yon bagay paske Elvie li menm deside marye. Elvie di li p ap kanpe maryaj lan paske li gentan fè anpil depans. Mezanmi, nou pa konn kòman sa pral pase. Pa bliye e w ap swiv nou sou chanèl Fed Banm Retou an. Donk pa bliye abòne chanèl lan, like videyo yo, pataje yo. Toujou rete konekte pou ka toujou jwenn enfòmasyon a chak fwa n lage yon videyo. E pa bliye n ap jwenn videyo sa disponib sou chanèl Wilmix Prod lan. Mèsi pou pasyans ou, pase yon trè bòn fen de joune, n ap wè nan yon pwochèn videyo.